Sou otorizasyon chèf gouvènman an, Premye Minis Alix Fils-Aimé, diferan minisipalite yo ap jwenn yon sibvansyon de la part de ministè kilti pou ke yo òganize festivite, òganize tou aktivite lakay yo, nan vil lakay yo, nan peryòd kanaval lan. Nou nan yon peryòd byen espesyal e genyen yon ansanm de travay ki ap fèt, notamman nan nivo ministè kilti, nan nivo ministè tourism. Nou konnen nan ki pwen 2 ministè sa yo, yo menm yo makònen, paske pandan ministè kilti li menm bò kote pa l ap asire l ke valè nou yo, tradisyon nou yo, y ap pèpetye, men ministè tourism li menm, li asire l ke sa nou gen kòm kilti, li vann li aletranje, li mete de estrikti, de enfrastrikti disponib tou pou pèmèt aske endistri sa a li menm li kontinye avanse e pèmèt ke genyen de mekanism ki mete an plas pou plis moun vin vizite peyi a. Tèm ke yo chwazi nan nivo ministè kilti, jan nou te kominike sou sa deja, se Ayiti devan. E peryòd pre-kanavalèsk lan, li te lanse pratikman depi 18 janvye. Tèm sa a, Ayiti devan, li vle di anpil pou nou, paske malgre eprèv yo, malgre difikilte ke peyi ap konnen pandan dènye ane sa yo, sa pa anpeche ke Ayiti kontinye fè efò pou ke li devan nan anpil bagay nan mond lan, notamman nou kontinye egziste, kontinye kreye nan domèn spò, nan domèn kilti, nan literati, nan antreprenerya kreyatif, etsetera. Men Ayiti devan tou se yon apèl a depasman de swa. Ayiti devan nan diskisyon politik yo pou ke nou plase enterè nasyonal la sou enterè endividyèl, sou enterè klanik, sou enterè patikilye yo. Ayiti devan tou, se yon apèl pou di ke ane sa a, li dwe yon ane elektoral. Fòk nou pèmèt ke Ayiti retounen nan òd konstitisyonèl li. Ayiti devan vle di n ap kolabore avèk fòs piblik nou yo, ke se swa Lapolis Nasyonal Dayiti, ke se swa lè Fòs Zame Dayiti, pou pèmèt aske sekirite a kapab retabli nan peyi a. E pou festivite kanavalèsk yo, jan nou te di l deja, ane sa a, ministè kilti pa t chwazi on komin ou on vil pou ke yo te fè kanaval nasyonal. Donk, p ap genyen kanaval nasyonal nan yon komin patikilyè. Ap genyen festivite kanavalèsk yo pratikman nan tout komin yo. E pou sa, ministè kilti, de manyè kowòdone, ap sibvansyone diferant komin, diferant vil nan peyi a pou pèmèt aske kolektivite teritoryal yo, yo menm, yo òganize lakay yo de festivite, de aktivite pou peryòd kanavalèsk lan. Nou kapab remake pandan dimanch pre-kanavalèsk yo, notamman nan nivo Dèlma, nan nivo Petyonvil, yè dimanch pratikman te genyen kanaval Jakmèl, e genyen diferant komin ki yo menm, bò kote pa yo, òganize de aktivite pandan dimanch pre-kanavalèsk yo. Nou pral rantre nan semèn kanaval lan, 3 jou gra yo, e jan nou di l la, ministè kilti bò kote pa l ap sibvansyone sou demann, sou otorizasyon chèf gouvènman an, Premye Minis Alix Fils-Aimé, diferant minisipalite yo ap jwenn yon sibvansyon de la part de ministè kilti pou ke yo òganize festivite, òganize tou aktivite lakay yo, nan vil lakay yo, nan peryòd kanaval lan.